se tankou yon liv. Sa fè lontan nou t ap soufri pou ti lapli sa. Ouf. Ay. Si m pa gentan kouri pou m rive la m mouri. Mezanmi, mezanmi. Ban m pare lapli a la. Si pa m wè l gentan toujou m a kouri al tounen nan ti jaden an. Mezanmi, mezanmi. Dlo a bon men. Ou gen pou wè Pòtoprens pa gen lapli. Paske sèl mechanste k gen la. Lapli pa ka tonbe kote k gen mechanste sèlman. Sèlman san k ap koule. Touye moun a goch a dwat. Gen peyizan menm yo, tout prèske ki al nan gang. Sa di yo men kòb tou pare. Mwen m avèk latè, m te fèt nan latè, m ap mouri nan latè. Se latè pou m ta. M ap reziye m avèk tout sa lavi ban mwen, malgre mwen pa genyen yon lòt chimen. Pa gen pwoblèm. Ban m ale, ban m monte lakay mwen tande. Madanm nan gen lè al kouche. Madanm nan al kouche. M fè m ap peye, mwen swete ke mwen ta rekòmanse, se lavi. Si mwen ta jwenn yon dezyèm chans, pou m te ka rekòmanse. Se vre m se yon peyizan, men erè sa m fè la m pa t sipoze fè erè sa. Kòm erè pa ka defè, li fè l, li fè l nèt. Paske m pral lavil avèk madanm nan, m vann tout ti bèf yo. Poukisa m fè gwosè kou egare sa? Adye. M te la m ap byen plante ti manyòk mwen, ti mayi m, ti pwa kongo m, paske m konnen lòt semèn se pwa kongo ki pral sou mache a. Nan men madanm nan mande pou n al andeyò paske l gwòs, pou n al andeyò. Non, a, sa m ap di konsa, èske andeyò nou ye la? Fò n al lavil. Madanm nan fè m bliye tèt mwen. Kounye a fò n al lavil. Sa m pral fè lavil? M fè m vann tout ti bèf. Tout ti tè m te gen, m vann yo. M te sipoze kite yo ba yon moun ap gade ti bèt yo pou mwen. M konnen si toutfwa nou lavil la nou gon pwoblèm yon tèt fè mal, li ka vann youn voye kòb la ban mwen. Kounye a m prale m vann tout yon sèl kou. M pral nan kapital avèk kòb. Men lè m fin rive kapital kounye a, kòb pral fini. Grangou pral met pye. E la nou pa ta janm razè. Nou jwenn ti grenn bannann nou atan ti patat nou. Nou jwenn ti mayi nou pou nou manje, ti grenn mango nou. Nou jwenn yo alèz. Se pa li fè m fè l, si m pa t vle fè l, m pa t ap fè l. Antouka nou de ap fè erè a, men mwen m pa t sipoze fè gwosè erè sa fè m pase. Se yon afè kout bab mwen, pa vle. M te byen sanble ak ti peyizan m, kounye a m pral kite ti mouvman peyizan m pral lavil. Antouka, m pral kontinye pale avè l, m pral wè konpè a vini m vini. Ap tou al lavil, paske li pa ka rete la ankò, li pa ka rete andeyò, fò l al lavil. Nou pral pale, kan n fin pale epi. Fò m al wè konpè a pou n al lavil. Ouff. Bon, kote madanm nan ye? Ki mèsi poko pase vin wè m la? Nèg yo pran anba pye mango a li ye la. Oh, Mako? Kòman w panse konsa? Ah, ou konnen. M santi bagay yo dwòl. Chita non makomè, m santi bagay. M vini m wè w lwen, tèt anba. Ah, m lwen vre makomè, m lwen, m lwen. Jan w tande l la, m lwen makomè. M lwen makomè. Pwoblèm wi makomè. Bon makomè. Ou pa janm vann tout ti bèf yo makomè. Mwen pa gen sa mwen, m pa al mande sa manman m. M pa t gen sa, e pa sa nan kay. M sa lè pou m ta fè Depi lè ou mande pou nou moute lavil la makomè. se pa tout Ayisyen ki bon, sitou nan tan sa la. Sa ka rive ou bay moun nan kado, yo te di w vòlè, vòlè yo. Ou konnen sitou nan mond sa n ap viv la, jan Ayisyen kraze la. Sa vle di m pa ka konfye moun non pi m vann yo pito. Men se pa vann nan ki solisyon an pou mwen. Lè, se vre lè m gade nou pral lavi m nan la, si gon tèt fè mal, si kòb nan pral avè l la fini, kounye a sa m pral fè? Mwen se pran kontinye tout fanmi m yo. Mwen panse poko si mwen ba Pòtoprens la, m panse m ap trankil. Tann gen moun ki pou ede m achte moun finansye pou fè yon ti travay bagay sa yo. Aprè sa se pou n al desann nan deyò ankò. Menm jan nou te nou te di ke nou te sove nou pa sove nou, sa se se wout la ki nou ti bagay. Antouka makomè, kòm ou di w vle ale, m pa ka fòse w oubyen m pa ka kenbe w. Sa vle di makomè, m ap mennen w ale. Men aprè makomè fòk nou ta retounen. Si sa bon pou nou, n ap rete. Si l pa bon mwen, m ap tounen paske w konnen se vye peyizan m ye, m gen vye boutyèl sa yo la, malgre m vann ti fann nan yo, ti rès pete fò m vin travay isi. E avèk ti rès sa yo pou m ka reachte bèf yo ankò. Sa vle di m p ap rete nèt. Si sa pa bon pou nou, m p ap rete. Ou ka chwazi rete mwen m a voye ti bagay pou ou, epi lè m pa konnen si timoun nan fèt, w ap tounen lavil avè m. Timoun nan fèt, mwen pa konnen l ap fèt. Li di ke l la fò l fò l toujou ap rete anndan nèt, fò l sòti. Men m gen tande l fèt pou mwen lè m pran nan sant, mwen menm si vant mwen poko monte m pote kote m pote l nan tete. Mwen deja tete a, mwen deja tete. Kounya la m ap swiv pou m wè. M ap gen nan mwa pou vini pou ale. Pou timoun sa te konn pou lekòl, pou m pa ka al Pòtoprens demen tout konsa, konprann? Pou nou ka pran ti lekòl, epi pou nou ka ale, bagay sa yo, menm tan pou mwen pran la. Pap yo bò a mwen dòmi kap pote m. Mwen se m pa kapab tèlman an vil la, m chita m pran la pran la jwenn fè non. Tèlman pitit la moun nan pote m, timoun nan fè m toujou gen dòmi. M dòmi kou koulèv an dòmi. Antouka madam, kot ti tonton an kounya? Ou te kite l anndan pou kò l? Ah, m dòmi, li tap dòmi anndan, m pa konn si l leve non. Ebyen, makomè, m pral wè monkonpè a. M pral wè kòman monkonpè a ye. Men m pa kwè m ap di l nou prale lavil la non. Paske e pa tout bagay se vre monkonpè w li ye pou l konnen. Antouka pa gen pwoblèm makomè, m prale, m al wè monkonpè a. Epi sanble bagay yo. Sanble bagay yo lè nou vini. Bon, N ale. Mon konpè, ou pa gen cham non, bon, ou manke galan. Wi makomè, m wè sa w vle di a makomè. Bon, m ap mete ti rad. Bon, ban nou avann ale makomè. Kounye a, lè w rive lòt bò a kounye a ou pral met ti rad sa yo kounye a. Ou pral wè lòt gason. Kounye a ou pral wè m tankou vye peyizan, ou pral kite m kounye a. Epi mwen menm, ou fin fè m vann tout sa m te genyen kounye a. Ou vin gaspiye m. Wi, men mon konpè, m te ka pase bagay gaspiye a nan tan an. Men kounye a, bon, mwen te sanble ke m te fèt pou m la, kote m pral gaspiye, si m gaspiye l ap pi mal pou mwen kounye a, men menm si m fèt pa pou li ankò, m pral rete. Ou a redi bèt ki te pa vle kite ankò. Non, pa bèt makomè. Antouka makomè, m al wè monkonpè a tande. Met ti rad la, ou tande, met ti rad sa Wi, m wè w byen bèl. Wi, m wè w bèl makomè, nou pral lavil kounye a, kounye a n a gentan pale de sa makomè. Sa m te monkonpè a pa bon, kò l pa bon. M pral gade kijan sa l ye. Ebyen, m ale makomè, n a wè pita. Sanble bagay yo. Ebyen, ok makomè, sanble bagay yo wi. W ap tou ale tou? M pral wè monkonpè a. M pral wè monkonpè a kounye a epi lè nou vini n a ale. Dakò. Depi anlè a m ap gade w la m wè w k ap vini tèt atè, e sa k pase w menm? Pase m kanpe la m ap gade w, m wè w ap vini tèt atè depi talè a. Makomè, m tèlman santi m dezole paske m pral kite bouk la wi, m tèlman pral kite bouk la la. Paske w konnen madanm nan vini nan yon moman la, li di m li gwo vant. Li di m li pa vle ret andeyo ankò fò l al lavil. Se la fanmi l yo ye. M oblije ale avè l. E sa yo ki mete m nan pozisyon sa makomè. Wi, tande a makomè. Kenbe la, e jaden yo, tout sa se ti bèf ou t ap bay jaden, sa w ap fè avèk. Bon pou m te di w makomè, ti jaden yo m gentan vann yo. Ti bèf yo ankò m gentan vann yo. Kounye a se ti rès tè k rete yo. M pa jwenn moun pou m vann yo, m di m ap kite yo la, si pa nou pran pwoblèm. N ap tounen paske konnen lakay se lakay, depi w ale fò w tounen lakay kanmenm. E sa makomè k ap ban m pwoblèm. Talè m ap di sa madanm nan makomè. Lè w gen yon bagay ou vann li oubyen w kenbe bay kenbe. Talè m ap di sa madanm nan makomè. Men m gentan vann li m pa ka fè anyen. Antouka makomè, m ap sonje w makomè. Oh mwen menm tou m ap sonje w paske la menm si nou pa konn wè chak jou vre men tanzantan ou pase wè mwen pa konn lage m nan bouk la, m ap byen sonje w. Se vre makomè, se vre. Antouka, m gon vye monkonpè la m pral wè, pa gen pwoblèm non. M wè w t ap monte. Enben, m ap monte paske e wè m wè w t ap vini la kounya m di ban m kanpe paske m wè w ap vini dezole, m di ban m gade. Enben ok mako, mako. Ok konpè. Dakò. Dakò.